Pi gwo kado ou ka bay tèt ou, se libere lespri w, se libere rèv ou yo, se libere vizyon nan, se libere imajinasyon nan, se libere kapasite ki nan ou a, se libere talan w yo, se libere valè ke w genyen an nan inivè a. Se pa sa k ap detwi kò a pou w pè, men se sa k ap detwi rèv ou yo. Se sa k ap detwi sa ki anndan w nan. Se sa k ap detwi lespri w, k ap detwi nanm ou. Libète, se li menm ki oksijèn nanm nan. Lè w pa libere lespri w, ou p ap genyen kapasite pou chanje, pou transfòme lavi w. Ou p ap genyen kapasite pou pran desizyon, pou chwazi sa k ap bon pou ou. Lè w pa libere lespri w, nan tout sitiyasyon, nan nenpòt fason an, ou bloke pwòp tèt pa w. Se sa k fè, meyè fason pou w devlope lidèchip lakay ou, se pou ou libere pwòp tèt pa w. Paske vi a an swa, pi gwo misyon an, se lidèchip, se gide, se mennen, se gade, se fè yon transfòmasyon. Men pou sa yo fèt nan lavi w, pou w ka fè siksè ke ou vle a, gen de bagay ke ou dwe sispann. Ou dwe sispann pran ekskiz nan vi a. Okontrè, ou dwe prè pou atake. Ou dwe sispann gade fè vi w depann de lòt moun. Ou dwe sispann konpare tèt ou ak lòt moun. Ou dwe sispann panse ke gouvèneman li menm li pral pote on chanjman pou ou. Ou dwe sispann rèv ou a ke ou bezwen reyalize a pou panse se fòk ou ta gon milyon nan men w. Kòmanse ak ti sa ke ou gen nan men w nan. Ou dwe sispann doute. Ou se moun ki dwe premye moun ki pou kwè nan tèt ou a. Ou dwe sispann panse ke lavi a gen yon kat jewografi ke l ta dwe pote ba ou. Rèv ou a, ou ka reyalize l nan kèlkeswa kote ke ou ye sou tè a. Men sèlman se planifye l byen, se aranje l byen. Ou dwe sispann tann pou moun trete w byen. W ap toujou jwenn moun ki pou trete w mal, pou di tout kalite de bagay, pou fè tout kalite de kritik. Ou dwe sispann panse gen yon mirak ki pral fèt. Paske pi gwo mirak la, se ou menm ki pou fè l pou ou nan lavi w. Ou dwe sispann panse ak pwoblèm ke w ap rankontre nan vi a. Ou dwe sispann pè pou pa fè echèk. Pi meyè fason ou ka grandi an, se lòske ou aprann de echèk ou yo, e se yo menm k ap ede pou avanse. Ou dwe sispann depann de moun ki reyalize on ti bagay pou ou nan vi an. Lè sa, ou kite moun nan, li pran kontwòl lespri w, li pran kontwòl santiman w, li pran kontwòl emosyon ki ap devlope lakay ou. Devlope kapasite, devlope lanmou pou aprann chak jou, ou p ap janm sispann grandi. Devlope lanmou pou fè lekti. Devlope lanmou pou pran kou. Devlope lanmou pou ale nan seminè. E se sa, li menm, k ap bon pou ou. Pi bon fason pou jwenn libète ke ou bezwen nan vi an, se libere pwòp tèt pa w. Bay videyo sa yon like. Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent. Ou dwe libere lespri w si w vle fè siksè nan vi a.